bezwen, ou pa bezwen, non. Bon, men. Pale. Wi, yo kontakte w. Yo rele m, yo di m gon djòb pou mwen. Kounye a lè yo di m yo gen djòb pou mwen, kounye a se rele yo rele m, yo di m yo gon djòb pou mwen. Ki yo? Ou pa konn moun sa, pa? Bon, Jackson. Mwen pa gen Jackson. Ki rele mwen, ki di m yo Pale pi fò, baz. Ou mèt bay vye non. Non, m pa ba w vye non, papa. Kote l rete? Se konnen m konnen. Wè sa w pral te moun ap tchwe w. Pale, pale dirèk. Ok, misye rele Jackson. Li rele w li gon djòb pou ou. Wi, li gon djòb pou mwen. Paske donk e medsen m ye, se kote, moun nan pa menm Pale, kontinye. Kounye a menm m pa medsen ni òtopedis e jinekològ mwen ye. Sa m fè se e fi ke m okipe tout bagay fè 13 an. Lè m rele misye di m yon tè li okipe m bezwen paske li gen moun la ki blese, li gen de twa moun ki blese fò m te ka al ba yo swen pou li an koulis. M di byen e vre, m di an koulis. An koulis wi. An sekrè ke m pa ka, wi, an sekrè ke m di misye m p ap ka deplase. Misye di ke fò ka konprann, ou gen madanm ou gen pitit. Menm jan tou m ap pran. Pale pi fò baz. Ou gen madanm ou gen pitit. Wè zam mwen chaf. Ou konprann? Ou gen madanm ou gen pitit. Fò m kapab jere, fò w kapab jere tèt ou, jere madanm ou, jere pitit ou, paske w ap bezwen okipe yo. Paske ou pa ta renmen anyen rive yo. Depi nèg la fin di m sa, sa l bezwen di m anyen ankò mezanmi? Hein? E pa l ap jere m non. Nèg la mete m sou presyon. Si nèg la di li konnen m gen madanm, m gen pitit. Jackson nan k rele m nan k di m sa. Kounye a lè l rele m li di m sa, kounye a la se menm sa m fè sèlman m pa gen okenn Ki kote w ta pral bay swen? Ki moun w pral bay swen? Ki kote Jackson di w? Ki kote Jackson di w li ye li menm? Ki kote Jackson di w li ye? Kote w wè m di w m ba w randevou a se la yo t ap vin tann mwen. Ki kote? Nan ki zòn? Kote m di w bò sant lan la t ap vin tann mwen. Ki kote? Sant lan, sant lan m te. Woy, m pa konn sant lan m te pale avè l, m te di m te gen nan pale nou trè byen. M di nou m pa konn kote a, se yon moun k ap vin. Se yon kote m prale, m pral vin dayè. Si m te konn kote a vrèman vre, m ta konn yon moun. Mezanmi, nou wè m pa ba nou rezon an. Yo gentan ap pwomennen misye dèyè misye lontan la wi. Gen 8 nèg ki sou moto ki gentan ap pwomennen dèyè misye wi, yo poko ka jwenn yo. E pèdi yo pèdi. Pèdi yo pèdi. Pale, pale ou menm, pale ou menm. Chofè a. Mwen, yon chofè moto m ye. E m toujou, depi doktè ap sòti, Li toujou rele m sòti ansanm avè l. E kite nèg la kòmanse men nèg la pa ka vin ba yon moun swen pou l pa konn lòt moun l ap vin bay swen an. Mesye, kòm se nou menm, se batay n ap batay tou. M ap pale avè l. M gen dwa pran yon bal tou, doktè w ye, m pa soti pou m kite nèg yo tiye m. E pe la! Se mwen k mande pèp la. Paske moun ba yo renmen m, lontan nou te mouri. Eklere misye eklere konsa menn. Tout moun swen. M pa wè pou nou etire vi nou pou granmesi. Se djòb nou nou pral fè. Pale kare, n ap gen lavi. M redi w sa ankò. Yo m pa enbesil. I go to school like everybody, okay? I speak English too. I'm not stupid, you know. Ok? M pa egare, you know. W ap fout manje pawòl la. M p ap manje pawòl non pa. Epi ou bezwen al pran moun pou kaka la, pandan w wè nou ret la, e pa nèg mòn nou ye nou, you know. You know, I'm go make you see. Pa pale. Kounya Jackson nan voye, yo di ke men mwen vini, yo di m achte medikaman, lè yo vini y ap ban m plis frè konpli. Sewòm, anpil sewòm la. Sewòm. Menm beki genyen pou pye kase a. Misye mal mennen yo mal mennen. Kòman pou yon doktè, pou yon moun ap rele w, al bay yon moun swen, san konnen ki kote w prale, san konnen Si moun nan konnen w gen madanm, wi. Si moun nan ba w presyon. E Jackson nan nèg ki bò l ye? M pa konnen non pa m. E se kòman l fè gen telefòn ou? Kòman l fè gen telefòn ou pou l rele w? E jinekològ mwen ye wi padon. E doktè m ye tou di ke m doktè depi an 98 wi. Depi an 98 mwen. Kòman w fè pral ba yon moun ki pran bal swen? Moun nan se moun nan rele moun nan rele moun doktè l kapab jwenn pa m. M rele yon doktè l kapab jwenn. Èsi? Pale pou kè m sòti. Kot telefòn mwen an? Ban m fè nou rele nenpòt moun. Ban m fè nou rele nenpòt moun. Non, m ap rele nenpòt moun sou telefòn pou m di yo pa di ke kote m rete. Pou yo di w kote m rete. Mesye, fin fè videyo yo epi nèg yo n ap voye yo nan kanan. Nan mete nan dife a. Nan dife a mete yo. Yo, ki bay sa, sa alfabè. M pa la, se sa m blese, m pral bay avè. M blese nan bay. E la vin chèche m. E pa m kote m pral la, se chak vin chèche m. Se kote yo di vin chèche m, vin chèche m bò sant lan, y ap vin chèche m. Jackson li rele. Kiyès ou ta pral bay swen an? Li rete, li di li ba nou adrès la pou nou vin jwenn li la. Non. Li ba nou adrès pou nou vin pran l la. L ap vin chèche nou la. L ap vin chèche nou ki kote? Bò sant lan la, bò, depi nou rantre nan. yo, si w pa pran kou, w pa pale non papa. Si li pa pran kou, li pa pale non yo. Mesye, nèg ki se doktè a, se misye ki koupab la la wi. Jiska mentnan nou mèt tolere misye toujou, paske se misye pou libere tèt li. Se misye k vrè koupab la. Patwon mwen di w verite a frè pa m. Se ebyen se mwen nan m pral pase yo m gentan konn. M pa konnen non. M wè l nan televizyon, m wè l nan videyo. Kòman m fè konn al pral pou kè a? Si gen madanm ou a pitit ou, yo di nan ke y ap ba madanm ou a pitit ou bagay. Si y ap ba madanm ou a pitit ou pwoblèm, y ap ba madanm pitit ou pwoblèm, ou p ap deplase, ou p ap kite. Jis kote Anèl ye la pa madanm ou a pitit ou pwoblèm nan? Kote li ye nan bagay la, nan pòs la? Kò di nan Vilaj de Dye pa pou li ye? Ki bò? Vilaj de Dye li la ankò? Vilaj de Dye pou li ye, wi. M pa fè nouvèl ebyen. M pa fè nouvèl. M pa fè enfòmasyon. M pa pou ki moun m pral bay sa non. Ki ou fè konnen Anèl se kòmandè Vilaj de Dye? Ebyen, m konnen nan zòn nan la li ye wi. M konnen nan zòn nan la li ye. Misye ap pale. Mesye, mesye, Kanpe videyo, mesye. Mesye, tande, nou mèt kanpe videyo.